Alo? Oui, allô? Oui, mon commandant? Bonjour, c'est Dimitri. Oui, mon commandant, je suis en attention, hein. C'est Dimitri. Oui, c'est bien moi. Gauthier. C'est Gauthier. Oui, mon commandant. Ok. Oui, à l'aise. Écoute, e m resevwa lòd de département d'État. Ok. Oui, non, je suis là, je vous écoute religieusement. Pou nou te planifye certaines choses. Clair. Non, ils m'ont contacté aussi, donc. Hein? Ils m'ont contacté aussi, donc c'est pourquoi j'attendais votre appel. Oui, dites-moi, mon commandant. Mais oui, mais oui, mais oui. Donc, et Civil est là. Non, Civil est dans son bureau. Je ne sais pas. Je suis à mon bureau, mais je ne sais pas s'il est déjà arrivé, lui. Paske konnen ke lakou pa m nan diferan de lakou pa l lan. Donk, mwen menm, mwen nan biwo pa m, men m pa ko konn si l rive li menm. Écoute, écoute. E yo di m konsa ke depi vandredi, samdi, tu comprends? Tout mesye ap pran kondisyon. Ok. Ok? Y ap anndan, tout ap sou plas. Men ni prezans ou, ni prezans Sivil ap la tou pou kontwole tout bagay. Ok. Ok? Lè fini, anndan, tout vizit. Alo, alo? Oui, oui. Oui, la Pas de visite. Ok, pas de visite. Ok, mais une seconde, mais pas de visite depuis le 5, qui veut dire depuis demain? Non, pas de visite la, se depi le, bon, kan tout le 5, le 6, men pou wikenn nan. Ok. Jodi an jedi. Ok? Ok. Depi vandredi konsa, vandredi swa, pas de visite. Nou pa tolere okenn moun ki pa gen anyen pou yo fè sou lakou a. Ok. Pas de visite. Ok? Très bien. Answit, sof, e kanmenm fò m ta konnen si nou gen vizit sa yo k ap fèt, m mande yo ki bi vizit la, ki sa, sof vizit, e de toutes les façons, se mwen ki pou otorize l, l ap di mwen, ou konprann? Ok. L ap kenbe kontak. Sof vizit anbasad amerikèn, Ok. anbasad Kanada, anbasad de Frans. Ok? Ok. Menm Core Group, nou p ap aksepte l. Ok, menm le Core Group. Core Group, menm l'ONU, nou p ap aksepte yo. Ok, èske otorize m, mon kòmandan, èske otorize m pou m kopye rapidman sa w ap di yo, paske konnen ke m ka bliye antretan. Donk, a di ke ban m kopye rapidman. Ok, ok, oui, oui, j'écoute. Donc maintenant, seulement l'ambassade américaine, seulement l'ambassade du Canada, l'ambassade de France. Ok. E fò m konnen. E fò m konnen. Ok, ce serait vous informer. Ok. Oui. Vin chèche m. Très bien. Gen GPN, paske m loje nan Petit Bois. Ok, ok, très bien. Donk, a di ke, bon, kòmandan, tu sais que je vais, m vle konn tout opérasyon bagay la. A di ke toi, tu seras à Petit Bois. Donk, tout deplasman, ok, ap asire l mwen menm. Oui. Très bien. Voye deplasman pou mwen. Ok. Paske lè sa, èske m ap gen tan, m ka vini pandan se tan bezwen vin fè, a la fin, vin fè yon gade, e kote enstalasyon ap fèt. Très bien. Nou pale a. Très bien. Ok? Très bien. Écoute, ou menm avèk Sivil, sitou, kòm sa konn fèt dabitid, pou pasasyon, konn tout sa pou nou fè, pa vre? Oui, oui, bon, écoute, mon kòmandan, mwen menm, bon, kòmandan Sivil son vieux de la vieille. Lis moun k ap la yo, lis moun k ap la yo. Très bien. Ou konprann? Très bien. Lis moun k ap la yo, n ap fè l, n ap fè l, n ap finalize. Alo? Ok? Alo, alo? Wi, li te koupe de tanzantan. Ah wi, jisteman, wi, men m ap tande w kounye a, mon kòmandan. Wi, wi, paske enstalasyon se yon bagay k ap fèt avèk le peu de moun, pa gen anpil moun. Très bien. N ap finalize lis lan ansanm, pa gen lòt moun k ap antre. Très bien. Ok, lis la finalize l disi vandredi, samdi, et cetera. Ou konprann? Très bien. N ap finalize lis moun nan. Très bien. Ok. Answit, e pou sekirite zòn nan, nou gen US ap nan, gen moun k ap anndan, gen moun k ap deyò palè a tou, men N ap konn fè l, n ap fè l kòm dabitid, menm jan nou konn genyen apui de lòt inite espesyalize yo, pa egzanp, CIMO, PIDMO, eksetera pou deyò a. Ok, ok. Men mon kòmandan, men m gon kesyon, men èske ou nou gentan kòmanse planifikasyon avèk yo? Paske ou konnen ke fòk nou fè jeu d'ensemble lan byen pou evite pwoblèm. Donk èske ou panse ke CIMO deja okouran, udmo, eksetera? Non, pa ankò? Nou pa okouran. Se nou ki konnen kisa nou konn fè. M pa konnen, mesye, m pa konn. Enben ok, men m ap, enben se ou konnen, se ou pou di m kilè pou m rantre an kontak a mesye sa yo, a kòmandan CIMO, udmo. Ebyen, w ap fè sa disi ou wè sekirite sa, fò mwen menm m pral repale a Philo ankò, fò n ta bezwen sekirite sa m ap pale w la. Petèt au soir du samedi, depi samdi, m pa konnen, ou konprann? Ok, trè byen. Trè byen. N ap gentan repale sou sa. Trè byen, mon kòmandan. Ou konprann? Trè byen. N ap gentan repale sou sa. Trè byen. Ok? Men, mon kòmandan. Donk, kisa ankò? Mwen gen yon kesyon, ok, dòd tekniko-politik pou ou, ok? Paske mwen konnen ke nan nivo ke w ye an kòm enspektè, enspektris jeneral, padon, ou lan nivo politik kanmenm, o nivo de la sécurité publique. E vi mwen menm mwen se kòmandan USGPN, mwen menm tou m nan yon nivo politik, donk sa di ke fòk nou teni kont de politik la. Donk mentnan, le président Jovenel sera contacté e y ap mete l okouran kiyès k ap fè sa, paske mwen menm m pa ka, si m pa gen yon eleman nan men m, m pa ka arete prezidan. Repete sa w sot di a m pa tande l byen, repete. Pou le président Jovenel, ok? Pou mwen ka deside mennen l nan Peti Bwa a, pa egzanp, fòk mwen ta gen de eleman nan men m. Apati de kisa ke m pral pran prezidan pou m mennen l Peti Bwa? Enben bon, de eleman nan men w nan, mwen pral pale sa ak Philippe paske gen bagay ki deja fèt, gen manda ki deja fèt, e dcpj okouran, ou konprann? Ah, ok. Mwen pral finyole l ankò. Ok. Pou n pale. Ah, ok. Paske, jan m di, mon kòmandan, sa di ke si j'ai le mandat en main, m ap egzekite l, mwen m se yon polis, mwen, yon polisye m ye, donk, si m gen manda, m ap egzekite. Ap gon manda. Ok. Ap gon manda. Ok. Ap gon manda. Se te m ap gon manda, manda gentan al pran fòs lòt bò, manda tounen isit, pase nan baz amerikèn, eksetera. Ok? Ok, trè byen. Donk, ap gon manda. W ap fè l konsa, sa vle di ap gon manda. Ok, trè byen. Answit, se yon bagay nou vle fè pou pa gen okenn kasi, ou konprann? Trè byen, trè byen, kòmandan. Eksetera. Donk, n ap repale ankò, men sa m di w lan, se tout nan pran kondisyon nan wikenn nan. Ou konprann? Trè byen, trè byen, kòmandan. Epi prezans w ap la tou, prezans Sivil ap la, paske m te rele Sivil maten, m wè l pa reponn mwen, m pa konn si petèt li pa t ka reponn mwen kote l te ye tou, ou konprann? Bon, sa ka rive. Bon, ofèt. Sa ka rive, sa ki fè m pa tèlman. Donk, men èske m mèt di kòmandan Sivil, men èske m mèt di kòmandan Sivil ke m pale avè w? Wi. E Peti, bon, m pral fè yon mesaj la. Ok. E je rentre maintenant. Ma rele w. W ap rele m, enben, ok, trè byen. Ok. Ok. Ok, mon kòmandan. Alo. Bon, kòmandan, mil ekskiz, te gen moun bò kote m, mwen pa t ka pale, kòmandan. Bon, se vre, m te sispèk sa, wi. Wi. Ekout, e mwen te bezwen w. Ok. E, tande sa m di w, èske w konnen gen yon sèten Edouard Ambroise? Ki bò, mon kòmandan? Edouard Ambroise, yo di m se zanmi Raguel li ye. Ok? Edouard Ambroise, ok. Li se zanmi, li se zanmi kòmandan Civil. Yo di m konsa ke li ka menm ta gen yon kat daksè palè nan men l deja. Ok. E yo di m konsa ke se li menm, w ap tande m? Ok. Se li menm ki pral fè lyen ant mwen menm avè w. Edouard Ambroise, se li ki pral fè lyen ant ou menm avè m. Mwen menm avè w, w ap ban nou pi kòb avèk 2 USGPN. Paske kounye a m bezwen w ban m efektif tout moun ki an kondisyon yo pou yo asire nouriti yo epi avèk frè. Nouriti e frè. Pou tout moun ki an kondisyon. Edouard Ambroise. Men yn segonn mon kòmandan, bat la fè kounye a, sa di ke m p ap pale avè w ankò, se ak Edouard Ambroise m pral pale kounye a? Non, w ap pale avè m, men se li menm k ap fè lyen ant mwen menm avè w. Si gon bagay pou fè, eskize, si gon bagay pou fè, l ap vin pote manje, ou konprann? Ok. Epi l ap pote bagay pou pote yo, M ap ba l yon pikòp pou l fè sa. Epi aprè mwen di w samdi swa. Samdi aprè midi. Ahan, demen aprè midi. Ahan. W ap gen pou voye 20 a, ant 20 e 30 USGPN nan Peti Bwa. Ok, ant 20 e 30 USGPN nan Peti Bwa, m ap ekri nòt m ap pran la, kòmandan. E 20 a 30 USGPN nan Peti Bwa, samdi swa. Mwen pa gen lè. Wi. Samdi, samdi, bon. Samdi swa, samdi aprè midi, paske ba yo se te pa kòmanse dimanch, ou konprann? Ok. Wi, m ap vini, di yo m ap vini. Ou konprann? Donk, e se mesye sa, Edouard Ambroise la, ki pral asire tout bagay, k ap pote nouriti bay moun ki nan Peti Bwa yo tou, yo bay moun Bwa Wou, epi ki konn efektif la sitou pou m konnen, pou m asire frè. Ok. Trè byen. Ok? Trè byen. Ok. Trè byen. Men. Nou kwè kenbe kontak an. Ok, men jiska prezan, ou poko ban m lis lan non, mon kòmandan? Nou poko ba w lis la. Lis la ap fèt toujou, konprann? Ok. Ok, nou poko jwenn lis la. Ok? Trè byen. 20 a 30, USGPN nan Peti Bwa, m konnen ki efektif pou achte manje e frè. Nou nonm de moun ki an kondisyon. Men yon segonn, men manje e frè a, se sèlman pou 20 a 30 moun nan oubyen pou tout USGPN ki. Non, pou tout USGPN, ikonpri 20 a 30 k ap bò kote m yo. Enben ok, trè byen. Ok, ban efektif la, bagay yo pou m konnen. Ok? Trè byen, trè byen, mon kòmandan. Ok. Ok. Ok, ok. Choz, ou konprann? Trè byen. Donk, si gen kesyon, w ap fè m siy, w ap pale tou, n ap pale sou WhatsApp la tou. Ou konprann? San pwoblèm, mon kòmandan. Ok, nou ka di petèt de pawòl an parabòl tou, fò w konprann. Non, byen si, byen si. Mwen deja wode sifizaman nan sistèm nan, mon kòmandan. Ou konprann? Trè byen, mon kòmandan. M konn bagay yo. M konn bagay yo, konprann? Ok. Ok, men kòman atmosfè a la ou ye? Pou m di w franchman, sòlda m yo anfòm, tout moun ageri. Bon, nou la, n ap travay o jou le jou, paske pa bliye ke USGPN fè gad pòs tou, donk tout pòs mwen kouvri, tout afè m nòmal. Donk, pa bliye ke malerezman ou erezman, je ne sais pas, gad lan pa fin twò swiv politik la. E nou fè yon jan tou, nou pa gen kenn diskou politik avèk yo. Donk, ki vle di kwa, yo jis konnen ke yo vin koupe pòs yo, epi yo la pou yo just bay sekirite. Ok, pa egzanp, w ap rann ou kont ke prezidan Privert te gen pwoblèm yè, ki kanmenm pa, ki te gen pwoblèm yè, e w ap wè ke malgre tou, nou voye USGPN k al fè travay lan de manyè pwofesyonèl, paske se yon ansyen prezidan, il a droit à la sécurité présidentielle, e se nou k al evakye misye nòmalman san patizanri, ou konprann? Donk, nou pa gen kan nou menm, ou konprann? Nou la pou nou travay. Ok. Jisteman, mon kòmandan. Donk, mwen kwè ke tout moun ap okouran, pou pasasyon, tout moun ap reyini nan Peti Bwa, tout moun nou ban m lis pou moun ki la yo, dcpj deja okouran, moun sa yo deja fè ti briefing avè yo, konprann? Klè. Dcpj, e komisè a ki tou pre m nan la, tou komisè a Taba, ou konprann? Gen lòt sekirite anndan nan Peti Bwa tou. Ou konprann? Trè byen, mon kòmandan. N ap konekte. N ap konekte e apati de choz la, se mwen menm k ap bay kòmand. Ok. Ou konprann? Apati de fen semèn nan, lè bagay yo la. Ok? Trè byen, mon kòmandan. Ok, on se reparle. On se reparle, mon kòmandan. On garde le contact. Pa de pwoblèm. Ok, sere, sere. Ok? Ok, trè byen, mon kòmandan. Ok, wi. Ok, ok, bòn fen dapremidi. Ok, trè byen. Ok, tchao, tchao. Ok, m pral eseye al nan biwo l pou m konn si l rive deja, paske mwen menm nan biwo pa m, m pral eseye al nan pa l. Ok. M te eseye rele l m pa jwenn li, pou l pa wè ke mwen pase out paske se li menm ki pi chèf, ou konprann, li sou tèt ou, pou l pa wè ke, ou konprann? Pa de pwoblèm. M te eseye rele l m pa jwenn li, ou konprann, men kòm gen tan pou nouri sa nan tèt nou, sa m di w la, sa k pi enpòtan an, se sekirite anndan. Pa gen moun, moun ki pa la, pa fèt pou la, ou konprann, sa pa gen anyen pou wè anndan, tout moun deyò nan bagay la, ou konprann, se sekirite pa bay. Ok, trè byen, trè byen, mon kòmandan. Paske la m ap di w se dòd, paske mwen menm mwen pa fè sa mwen. Je suis occupé. C'est d'ordre de Watman. Je suis en train de parler. C'est d'ordre de Watman. Trè byen. Ok. Pase pa Philippe, pou l pale avè w tou. Byen si. M pale ak ni Philippe ni Watman. Hein? Non, m pale avèk tou lè de. Wi. Donk, pou le moman, mwen menm, je suis nan Tibwa, sa fè Sa pral fè kèlke jou, m oblije antre an Tibwa pou planifikasyon pa m nan Tibwa, ou konprann? Ok, trè byen. Pou sekirite tou, ou konprann? Donk mwen menm, si m ap deplase tou, m ap deplase, se ou menm k ap ban mwen sekirite kounye a, si m bezwen yon bagay. Pa de pwoblèm, mon kòmandan. Ou konprann? Donk, m ap planifye, se an dousè, tout bagay pral pase byen, se an dousè, pa gen ankenn, pa vle ankenn bagay, ankenn vye bagay, ou konprann? Trè byen. Bon. Ok. Trè byen, mon kòmandan. Donk, pou le moman, se sa. Donk, e sa se premye jè a m ba ou. N ap kominike toujou. Pa de pwoblèm. Je suis à votre service, mon commandant. WhatsApp, WhatsApp beaucoup plus chose ke lòt yo, ou konprann? Bien sûr, bien sûr. Lòt telefòn nan, se sa k fè ke, ou konprann, n ap eseye kenbe avèk WhatsApp la, ou konprann? Trè byen. Trè byen, mon kòmandan. E kisa ankò? Lesansyèl se sa. Ap genyen, ap gen manda, ap gen kòman pou choz mesye a, le prezidan, e dimanch maten an, si l ap rete, si toutefwa l pa gen tan deziste avan. Ou konprann? Trè byen. Tout peut se faire. Pa konnen, ou konprann, tout peut se faire. Se chak jou, bagay sa yo, ou konprann? Wi, bagay sa yo bouje à la vitesse de la lumière. Plizyè, à la vitesse, ou konprann? Tu konprann, nou pa konnen sa k ap pase, ou konprann? N ap lapriyè pou tout bagay pase byen, antouka, ou konprann? Kòm nou menm, mwen menm, se de. Alo? Politik, anyen ditou pa aksepte. Atann mwen, repete mwen paske w konnen ke Digicel ap bay des coupures à chaque fois, wi. Ou di m kisa? Wi, mwen wè sa, wi. Core Gwoup pa ladann, ONU pa ladann, ankenn enstans politik sou teren an la pa ladann. Ok. Core Gwoup non, ONU non, e ankenn enstans politik sur le terrain. Trè byen. Ok? Ok. Tout moun ap an kondisyon, ap sur place, y compris prezans ou a prezans sivil. Fò m rele sivil, prezans sivil, ok? Ok. Maintenant, j'ai une autre question. Par rapport à sa moun yo di m yo, ok, paske bon, je ne sais pas si ce sont les mêmes personnes qui vous ont contacté, ok, men yo pale m tou, ok, de yon enstalasyon le lundi 8, et cetera. Wi, m ap vini, m ap vini. Ok. Pourquoi? Parce que, pourquoi je fais la question? Paske pa bliye ke mwen te vle konnen kounye a prezidan li menm ki kondisyon pa l, bon, ki sitiyasyon pa l li menm. Tande, écoute, écoute. Prezidan, le maten, si l rete jisko 7 au maten, w ap tande m? Wi, m ap tande w klè, mon kòmandan. Alo? Wi, je suis là, je suis là. Le 7 la, n ap oblije choz li, kontwole li, ou konprann? Ok. N ap oblije kounye a, m pa konnen te gon manda tou pou egzekite, y ap oblije pran li. Ok. Pou yo vin mete l nan, ou konnen konplèks Peti Bwa a? Konplèks ki pi ba anbasad amerikèn nan? Wi. Ok. Pou yo vin mete l la. Trè byen. Lè sa ap otorize, ap gen kanmenm sekirite ap toujou avè li, ou konprann, pou mete anndan an. Trè byen. Answit, n ap rete a dispozisyon si mwen menm mwen ta. Mon commandant. Allô? Allô? Wi, mon commandant. Wi. Wi. Wi, alo. Wi, mon commandant. Mwen pa t vle rele w bonè maten an. Wi, m ap tande. Donk, gen mesye yo ki kontakte m talè a, ok, yo di m ke ou ta sipoze ban m lis envite yo e lè a pou dimanch. Pou m ka kòmanse travay. Bon, byen si, mwen deja. Bon, se sa m ap fè la. Ok, mwen deja an kondisyon. Wi, mwen deja an kondisyon. Wi, mwen deja an kondisyon de nan palè. Tout twoup lan la, mwen pa avèti pèsòn. Pèsòn moun pa konn anyen, sof kòmandan sivil ki plizoumwen gen yon ide. Paske m te plizoumwen pale de sa avè l yè. Donk, kounye a se enstriksyon nou m ap tann. Wi, se sou lis m ap travay la, okontrè. Se sou lis la, se sou kote yon jij la nan lakou a pou l te ban m lis jij li yo kote moun nan pral prete sèman, epi m pa jwenn li. Yo di m li pa lakay. Mon kòmandan, kominikasyon te koupe pandan yon bon ti tan. Ou pa ta renmen ke mwen rele w nòmal pito epi w eseye pale? Pa bon non. Ou vle m rele w nòmal pito ou non? Ben wi, ok, pa gen pwoblèm. Ban m rele w nòmal. Ok. Ben wi, ok. Ok, ok. Wi, mon kòmandan. Wi, sa di ke lis moun, lis ekip foutbòl la. Ou konprann? Wi. Lis ekip foutbòl la, e se sou li m ap travay la. Ok. Paske m p ap ka fè l pou kò mwen, paske fò m konnen, fò m konnen non abit. Ou konprann? Wi, trè byen, trè byen, trè byen. Se yon seri de abit, se la m t al dèyè l la, kote yon moun, moun nan pa la, pou l te ban m non tout abit yo. Apre sa, pou m tape yo pou voye. Ou konprann? Se sa m ap fè la kounye a, paske fò genyen, fò genyen, fò genyen, ou konprann, si ap genyen, ou konprann, moun legliz yo, konprann, tout moun sa yo, konprann, Donk, kounye a, se sa k fè, ap travay la. Se sa k fè m bezwen lis lan pou m ka kòmanse travay mwen menm. Epi apre sa, kounye a, fòk nou di m tou, ok, aksè a, e kijan nou pral jere l, paske si yon bagay konsa, m tande ke fòk telefòn pa rantre, fòk pa gen imaj. Wi, pa gen telefòn k ap rantre, pa gen imaj fèt anndan, telefòn pa p rantre, epi avèk, epi ap mete pò de mask obligatwa, epi distans, se bagay yo, ou konprann? Trè byen. Bon, ok. Ok, donk se sou li sa m fin travay la maten, m gen anpil travay m fè la, m poko ka di w li. Osito m gen li, n ap fè foto l epi m ap, ou konprann? Trè byen, men si m te ka genyen l jodi a, l t ap ankò mye, paske pa bliye ke jodi a vandredi, pou m ka gentan kòmanse travay. Paske se lòt moun yo k ap ban m pwoblèm, fò m gen non yo, ou konprann, presi, se sa m ap fè la. Trè byen, mon kòmandan. Ou konprann? Enben, ok. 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 Trè byen, mon kòmandan. Ok, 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 tchaw, tchaw. Mon kòmandan. Alo? Alo? Wi, mon kòmandan. Wi. Wi. Wi, alo. Wi, mon kòmandan. Mwen pa t vle rele w bonè maten an. Wi, m ap tande. Donk, gen mesye yo ki kontakte m talè a, ok, yo di m ke ou ta sipoze ban m lis envite yo e lè a pou dimanch. Pou m ka kòmanse travay. Bon, byen si, mwen deja an. Bon, se sa m ap fè la. Ok, mwen deja an kondisyon. Wi, mwen deja an kondisyon. Wi, mwen deja an kondisyon 2 nan palè. Tout twoup lan la, mwen pa avèti pèsonn. Pèsonn moun pa konn anyen, sof kòmandan sivil ki plizoumwen gen yon ide. Paske m te plizoumwen pale de sa avè l yè. Donk, konnen se enstriksyon nou m ap tann. Wi, se sou lis m ap travay la, okontrè. Se sou lis la, se sou kote yon jij la nan lakou a pou l te ban m lis jij li yo kote moun nan pral prete sèman, epi m pa jwenn li. Yo di m li pa lakay. Mon kòmandan, kominikasyon te koupe pandan yon bon ti tan. Ou pa ta renmen ke mwen rele w nòmal pito epi w eseye pale? Pa bon non. Ou vle m rele w nòmal pito ou non? Ben wi, ok, pa gen pwoblèm. Ban m rele w nòmal. Ok. Ben wi, ok. Ok.